Sa k pase? Mwen m di nou sa isi a. M di nou sa isi a. Fò nou konnen m pi gran pase nou. Fò nou konnen m pi gran pase nou, w ap parèt ou wè m chita on kote, ou wè m chita on kote, m pa kite plas pou ou, w ap parèt w ap tchoule m pou lage dèyè w. Mwen m di nou sa m pi gran pase nou isi a. Konprann nou? Talè, sa w ye, Bondye latè w ye, si m parèt m ap salye w la. E pa ou pa bezwen salye, men papa w ki Bondye latè e li pou salye. Papa w ki Bondye latè. M tande w ap bay tèt w pot non ougan bay mwen lè m ap gade w m pa wè w sanble a ougan non frè. Anben oke, pa gen pwoblèm. Bon a kisa w sanble menm? M pa sanble ak anyen, m pa sanble ak anyen. M pa sanble ak anyen. M tande. Degaje w, degaje w. Si w vle wè m sanble avè yon bagay, di m men sa w ap fè, men sa w ap fè pou mwen. Mwen se timoun nou ye nan zòn an. Deplase w la. Mwen m pale bèl bagay avè nou, men timoun nou ye. Ou konprann? E mwen, kounye a m te gentan di, depi w vin sou mwen m p ap nan blag avè w paske papa w, m konn ki nèg papa w ye, papa w ka voye w. Ou tande? Epi fè respè wi, mwen m pale w. Ou wè w ap pale de papa w, ou pa anyen non menn. Ou pa m pi fò ke ou. Papa w pi fò ke mwen. Epi, ok, ban m di w yon bagay. Ale lakay w. Ay pale de mwen avè papa w pou mwen si papa w pi fò. Ale lekòl la, mwen sa m konnen papa m fè w pa ka fè yo non. E la non. Ou pa anyen non papa. Rele papa w di an ay sonde kòn. Di papa w an ay sonde kòn. Rele papa w. Ou bezwen pou kòn ou kase, ou pa anyen. Ou wè devan papa m mèt la, ou pa anyen frè. Ban m di w yon bagay. Èske w konn wè nèg k ap goumen avè bout fè, avè nèg k ap goumen avè bout bwa? Kisa w konn wè k ka santan? Enben papa m ki bout fè, ou se bout bwa, ou pa anyen. Enben pa gen pwoblèm, n ap sonde kòn pou nou wè. Bon m pral rele l menm, mwen m pale nou, m pale nou. Misye pral kraze peyi a. O non de Olohoum. Ah, non, soti la ande papa, deplase w la, ou pa anyen m di w mèt la. Ay rele papa w. M tande w ap pale de papa, bon pa m sa papa m fè w. Rele papa w. Rele papa m. Gen feblès. Rele papa w. Feblès ou gen la. Rele papa w. Ah, m kriye pou ou wi. M kriye pou ou wi. M kriye pou ou. Kounye a la si w te yon bagay la dat m ap pale avè w la ou pa t ap fè yon bagay. M pa fè w mal. Ah ou pa ka fè anyen. M di nou sa deja. Ou pa ka fè anyen. Papa w abitye mande m boukant. Paske li wè m gen plis moun k alèz avè m pi manje yo. M pa janm dakò pou m fè boukant. Enben ou wè. E si m te fè boukant avè papa w jodi a kote w ye a la w pa t ap la. Paske w bay anpil pwoblèm. Ou wè danje, li danje. Ou wè lòt jou. Li danje. Ou menm ou pa ka fè bagay sa yo. Kote m gen bagay lajan m ap separe, papa w ap tiye moun pou ti moso kasav. Bon m di nou sa, m di nou sa mesye. Ou wè pa manje anyen ki frèt. Gade, gade, wè. Kounye a ou menm la, ou wè pale ou pale rèd avè m la, demen ay pot plent pou tou mouri. Ay pote plent. Ay pote plent. Si w pa pè, leve ay pote plent. Si w pa pè, leve ay pote plent. Leve ay pote plent. Ale, ale. Ay pote plent. Ay pote plent. Bann ti soumoun. Mwen m konnen o non de Olohoum. Papa ba ou, manman ba ou, pitit ba ou, grann ba ou, sè ba ou. Ou konnen nou pa ka fè moun myad. Bann tenten. Frekan.